Mwen salye tout zanmi YouTube mwen yo, kijan nou ye? Mwen espere nou trè byen. Ebyen, zanmi nou Joseph pote yon lòt ti videyo pou nou menm. Èske nou te konnen 2 bis ayisyen ke gouvènman Guyana a te kenbe yo, yo te lage yo, men se avèk anpil presyon? Èske w ta renmen konn rezon ki fè yo te lage yo? Ki enstans ki te fè presyon sou gouvènman gayanè a pou yo te lage bis ayisyen sa yo? Ebyen, m ap ankouraje w rete swiv ti videyo sa avè mwen jiska lafen, m ap pote tout lè detay pou ou menm. Wi zanmi mwen yo, nou retounen ankò. Nou te di ou men rezon ki fè yo relache 2 bis ayisyen sa yo. An novanm ane sa a, yo te kenbe 2 bis ayisyen sa yo ki ta prale Brezil. Ebyen, gouvènman an te kenbe yo e li ta fè gwo presyon sou yo menm pou di yo kilès menm ki òganize vòl sa a. Ebyen, nan kestyone, kestyone, yo te vin jwenn se yon afè de 31 Ayisyen, melanje avèk Gayanè, melanje avèk Sirinamyen ki te òganize vwayaj sa a pou yo menm. Ebyen, yo te kenbe yo. Yo te menm fè yo menas ke y ap depòte yo. Men, pa bliye, moun sa yo, yo te gen so caricom sou paspò yo. Sa vle di, toutotan so caricom sa a pa ekspire, moun sa yo legal pou yo fè sa yo vle sou bout tè kote yo te ye a. Ebyen, finalman, caricom foure bouch nan koze a. Caricom rele gouvènman gayanè a pou li di sa a se yon bagay san lwa ke w ap fè. Paske avèk yon so caricom, moun yo ka fè sa yo vle sou teritwa a. Pou ki rezon menm ou kenbe moun sa yo? Ebyen, nan anpil diskisyon, anpil pale anpil, e gouvènman an pa vle ke caricom mete l sou kote nan gwo asosyasyon sa ki se caricom, ebyen li finalman relache frè nou yo ak sè nou yo. Men nou konnen sa ki bèl nan istwa a, nan otèl moun sa yo te desann, yo te fè rezèvasyon pou yo te desann, ebyen leta gayanè pran tout ayisyen sa yo, yo al depoze yo nan devan otèl sa a, vle di yo di mèt otèl la degaje w avè yo. Men, pli de pè ke de mal. Frè nou yo libere. Kounye a la, yo kapab fè wout yo, yo kapab ale kote yo vle toutotan so gayanè e so caricom nan poko ekspire. Ebyen zanmi mwen yo, mwen remèsye w anpil pou san w, pou tan w ke w te pran pou te gade ti videyo sa a ansanm avè mwen. Mèsi anpil. Mèsi a chak grenn moun ki kontinye ankouraje mwen e ap swiv paj la. Mèsi anpil. Ou menm ki poko ankouraje zanmi w, ki poko abòne a chanèl la, mwen ankouraje w fè sa. Paske lè w fè sa, w ankouraje mwen pou m ka chèche pou m pote pou nou. Ebyen nou kanpe la. Se te sèvitè w Joseph Duckens, a byento pou yon lòt videyo.